Gon moun ki di m poukisa w pa di Fantom. So nòmalman talè a m sot di ke e m panse gen plizyè rezon. So m panse ke Fantom gon travay li fè deja. Yo, m ap raple m ap sòti avèk Dòti, epòk Fantom Dòti etc. Mwen te lekòl. Yo, m panse ke lè Fantom ta pral jwe Leyogàn on lè lapolis bat Fantom, Fantom pran nan kouran. Nèg sa yo, yo fè de seri de sakrifis, volontè ou envolontè, pou rap, m pa wè mwen k pral kanpe pou m ap diss Fantom. Ou konprann? Se pa ke m pè, m pa pè pèsonn. Quand il s'agit de rap, m pa pè pèsonn. But, m respekte Fantom, e se pa di m di ke moun mwen diss yo, se pa ke m pa respekte yo non, men, gon travay Fantom fè, m pa wè mwen k pral diss li sou yon mizik, sou yon bagay, ou konprann? Pa kont, si Fantom sou yon mizik avè m, la gon challenge, endirèk. So fò m make sure ke m byen pase ke Fantom. Men m pa pral diss Fantom nan yon mizik, m ap di Fantom this, Fantom that, non. Fantom fè twòp that, non. Fantom fè twòp travay. Se pa Fantom sèlman, Fantom, Topi X. Pa kont, m trip sou yo nan lòl. E m kwè se te an 2019. Nan lòl, m trip sou Fantom, m trip sou Pikan, etc. Topi X, bagay sa yo. Men, kanpe pou m di sa Fantom, pou m di ke m pral gen pwoblèm ak Fantom, m panse ke se vrèman pa lojik paske nèg sa yo gon travay yo te fè. Ki fè kounye an rap kreyòl ka pi dous. Èske, gade jan, gade jan kounye an tout moun melanje. Gade jan tout moun vin kwè nan rap kreyòl. Kounye an, m panse, majorite rapè yo, bon, men pèsonèlman, men menm, kòmsi stil fi k ap renmen avè m yo, se petèt pa t fi ki te konn ap renmen a nèg yo anvan nan rap. Sa vle di, vin gon diferans, yo vin pa pran rapè yo pou menm moun ankò. Pa kont, lontan, yo te konn di ke rapè yo ye, nèg lari, etc. But no, m pa wè mwen ki pral m pa wè mwen ki pral diss Fantom. Sensèman. Se pa sèl Fantom, se tout ansyen yo nèt. Mechans-T se youn nan rapè ki gen plis valè devan zye m nan jenerasyon sa yo. Aprè deklarasyon sa li vin gen ankò plis, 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 plis valè devan zye m. Mechans-T se youn nan jèn nan jenerasyon ki fò anpil e ki Yow, yow ki gon pakèt talan ki poko menm eksplore. Men, misye se youn nan nèg ki respekte venteran. Sa pa vle di pou otan Fantom pi fò pase l oubyen l pi fò pase Fantom non, se pa sijè sa m vin trete non. M vin trete respè. C'est ce qu'on appelle le respect. Mechans-T se youn nan rapè nan jèn jenerasyon sa yo ki gen anpil respè pou ansyen yo. Lè w pran egzanp Fantom, Tropiyex, Big Jim, se sa k fè w wè li di w se pa sèl Fantom, se tout ansyen yo. Gon travay ansyen yo fè ke fwi an, se pa yo k.